Mèsi paske ou toujou branche emisyon Sosyete, ou nan ribrik Conseil du jour. Jan nou te di l deja, ke se gason an ki fè vyolans sou fi an oubyen se fi an ki fè vyolans sou gason an, depi gen vyolans e ke moun sa yo, yo an koup, vyolans sa li rele vyolans konjigal. E vyolans konjigal lan, li konn prezante sou diferant fòm. Jodi an nou pral pale de vyolans psikolojik ki se youn nan fòm ke vyolans konjigal lan li konn prezante. Kilè nou ka pale de vyolans psikolojik? Kijan vyolans psikolojik lan li prezante? Le pli souvan, se mesye yo ki fè vyolans psikolojik sou medam yo. Mwen di le pli souvan, mwen pa di toujou, silvouplè. Gen vyolans psikolojik, lè moun k ap fè vyolans lan, sa nou rele agresè lan, li itilize de zatitid, de konpòteman ki vize a denigre w. Li mete w nan yon pozisyon pou fè w santi ke ou koupab. Pou fè w santi ke ou enkonpetant. Pou fè w santi ke ou enferyè avè l. Pou fè w santi ke ou pa gen anyen lakay ou kòm valè, kòm bagay ki bon. Agresè lan, li jwe nan lespri w konsa, se yon fason pou li fè w kwè ke li gen rezon aji konsa, pou li fè w aksepte agresyon li yo. Ann pran yon ka. W ap viv avèk madanm ou oubyen avèk mari w. Yon jou, li deside li p ap adrese w lapawòl e n ap viv nan menm kay. E silans sa li konn dire plizyè jou. Ebyen jodi an mwen vin di w ke lè l aji konsa, se yon vyolans ke li fè sou ou e vyolans sa li pote non vyolans psikolojik. Men kèlke konpòteman ke agresè lan li konn afiche. Li se yon moun ki toujou ap fè w dè egzijans eksesiv. Li se yon moun ki toujou ap fè w chantaj. Li se yon fen manipilatè. Li se yon moun ki toujou ap imilye w, fè w wont an piblik. Li se yon moun ki toujou ap pase w lòd. L ap di w men sa pou w fè, men kòman pou w fè l, men jan pou w fè l. Li se yon moun ki kontwole tout sa w ap fè. Kilè w ap sòti, kilè w ap rantre, li menm kontwole ki rad w ap met sou ou, ki koulè rad w ap mete, ki modèl rad pou w mete. Li kontwole ki moun ki pou zanmi w, a kiyès ou ka pale, a kiyès ou pa ka pale. An de mo, moun sa li domine, li kontwole vi w. Konbyen nan nou ki viktim fòm de vyolans sa a deja, men ki pa t janm konnen ke se te vyolans? Konbyen nan nou? E nou konn sa k pi grav lan? Se lè moun sa a, li toujou jwenn yon rezon pou l jistifye chak aksyon ke li poze. W ap tande l k ap di w, se pou m pwoteje w m aji konsa. Oubyen w ap tande l k ap di w, se paske m renmen w twòp ki fè m ap aji konsa. Ou ka menm tande l k ap di w, se pou m pwoteje timoun yo ki fè m ap aji konsa. Gen yon lòt bagay ankò. Moun sa yo, agresè lan, li toujou, anfèt, nòmalman moun sa yo se de lach ke yo ye. Lach nan ki sans? Yo pa janm asime responsabilite yo lè yo poze yon aksyon. W ap tande l k ap di w, se ou wi ki enève m ki fè m aji konsa. Li p ap dakò lage chaj lan sou do l. Se ou menm l ap bay pot chaj la, paske li tyen aske li fè w santi w koupab. Gen yon lòt bagay ankò. E lè yo rive nan nivo sa a, lè sa li egzajere. Paske li konn rive nan yon nivo kote l ap menase w pou l tiye tèt li si w pa fè sa li di w fè an. Oubyen l gen dwa rive nan nivo kote l ap menase w pou l tiye yon timoun ke nou genyen ansanm, si w pa dakò fè sa l di w fè an. Li ka menm rive nan nivo tou kote l ap menase w pou l kraze des objets de valeur ke nou de a nou posede. Sa vle di li gen tout fason sa yo li ka rive itilize jis pou l fè w fè egzakteman sa li di w fè an. Ou te konnen ke vyolans sikolojik lan li konn konsidere kòm yon enfraksyon kriminèl? Bien sûr. Sa vle di li konn pini par la loi, depandaman de amplè ke li pran. Gen moun sûrement k ap mande èske vyolans psikolojik lan se sèlman nan koup yo ki genyen, li konn prezante? Non. Yon patwon kapab fè vyolans psikolojik sou yon anplwaye. Yon papa kapab fè l sou pitit li. E nan relasyon amikal yo tou, li ka prezan. Sa vle di, vyolans psikolojik lan, li konn prezante, li ka prezante nan nenpòt relasyon, men sou diferant fòm. Gen yon bagay ki enpòtan ke nou pa dwe janm bliye. Vyolans, kèlkeswa tip de vyolans la, li pa gen plas li nan okenn relasyon. M ap kite w avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Je vous dis bonne semaine et à bientôt.